Hello YouTube, nou sou chanèl pa la se chanèl lakay. Ankò, kòm ou konnen, non pa mwen se Frè Wilner Divra. Nou kapab vini pou nou kapab montre w bon travay k ap fèt nan Central Florida. Djòb nou se montre w bon travay k ap fèt nan Orlando espesyalman. Nou gen avèk nou Doktè Franck Cadet k ap fè bon travay nan Orlando espesyalman. E se yon doktè, se yon evanjelis, se youn ki renmen Bondye, se yon predikatè, se yon òm de Dye, li nan tout bagay nèt. Jodi a nou gen le privilèj pou nou kapab antre nan ofis li. Li envite nou nan yon gwo event. Pita nou pral konnen de tou, de tou, de tou. Li pral di nou poukisa nou la nan event sa. Doktè Cadet, se yon plezi pou nou kapab jwenn ansanm avèk ou nan ofis ou, nan bèl travay sa, nou kapab di ou reyalize nan Orlando. Nou salye w, bonswa. Bonswa, frè Wilner. Mèsi anpil pou moman sa ke n ap pase ansanm la. Mèsi le fèt ke ou te vini, ou te envite nou pou nou kapab adrese avèk kominote a. Donk, jodi a nou vini la pou nou kapab fè nou konnen sa k ap pase. Nou nan kè Orlando. Yo rele sa Mid District, Orlando, 1900 Hillcrest Street, Orlando, Florida, 32803, dèyè konsila ayisyen, nou tou prè konsila ayisyen. Se la ke nou ye, nan klinik ki rele Health and Infectious Disease Care. Poukisa Health and Infectious Disease Care? Paske ou adrese sante, health, and infectious disease, ou adrese pati enfeksyon an menm tan. Doktè Cadet. Wi. Mwen kontan paske se pa premye fwa m fè entèvyou avèk ou. Wi, wi. E m kwè jodi a se yon, nou kapab di, se yon entèvyou ki diferan a lòt jou yo. Paske m kwè ou te ouvri plizyè ofis lòt kote yo. A chak fwa ou ouvri ofis yo, ou envite mwen pou nou vin kouvri. E ou fè event plizyè kote, nou wè de doktè, moun soti toupatou, Miami, New York. E monchè m felisite w, bon travay. Gloire à Dieu, mèsi anpil. Nou kontan, nou kontan. E anpil moun satisfè travay ou bay. Poukisa ou fè event sa jodi a? Bon, evènman sa jodi a, se yon nan ide ke nou fè li a, se pou kapab fè kominote a konnen ke nou la. Nou la nan sans ke nou gen anpil sèvis ke nou ofri. Paske ou gen dwa gen yon gwo building, li chaje avèk bagay, yon pakèt bagay chè ladan, yon pakèt enstriman. Men si moun yo pa konnen ki kote ou lokalize, si yo pa konnen ki sèvis ou ofri, yo p ap ka vini. Ebyen, se nan sans sa a nou fè aktivite sa a pou kapab fè moun yo konnen kote nou ye epi ki sèvis ke nou ofri. Doktè Cadet, nou wè solèy la cho. Sa nou pral fè, nou kwè ke ou genyen sa k rele, ou gen anpil moun la. Wi, wi, nou gen ekip la, anpil moun, ou gen ekip, ou gen vendors, ou genyen, m wè ou gen anpil moun, m wè ou gen de doktè ki soti toupatou. Wi. Sa vle di, se yon bagay ou te byen prepare. Oh, absoliman, absoliman. Alò, nou pral montre moun yo pakou. Wi. Alò, sa se pa, nou kapab di, asosyasyon, se sa se Doktè Cadet. Exactement. Klinik sa, se chè mèt, chè mètrès, Doktè Cadet pour la gloire de Dieu. Amen, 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 amen. Kite m di w, avan ke n ale pli lwen, nou pral montre moun yo aktivite sa ki la a. Wi, wi. E kite m di w, piga w pase sou videyo sa pou w pa pataje l. Kite m di w, anpil de fwa nou pa sipòte. I'm 45 and I'm not a native speaker. Wait, how do you sound so clear? I train my accent every day. E frè ak sè nou yo, nou pa montre yo vrè valè yo, nou pa, e nou kapab ankouraje yo. Nou gen Doktè Cadet, se yon Ayisyen, li pale panyòl, li pale fransè, li pale anglè. Ou konprann? Non sèlman sa, se yon sèvitè de Dye. Epi, bon, ban m tou met aksan sou sa. E nan kominote nwa la, gen dè trilyon de dola nan kominote a k ap sikile. Men ki moun ki benefisye de trilyon de dola sa a, se lòt nasyon. Lòt nasyon. Donk, li lè, li tan pou n kapab sipòte youn lòt. Sitou lè w se antreprenè nwa, sa pran ti tan pou kapab rive. Donk, si youn sipòte lòt, nou kapab rive pi fasil, nou kapab rive pi bonè. Men lè nou pa sipòte youn lòt konsa, sa vrèman li pran anpil tan. Ou konn sa m renmen de ou? Ou konn sa m. Hello YouTube, nou sou chanèl pa la se chanèl lakay. Ankò, kòm ou konnen non pa mwen se Frè Wilner Divra, nou kapab vini pou nou kapab montre w bon travay k ap fèt nan Central Florida. Djòb nou se montre w bon travay k ap fèt nan Orlando espesyalman. Nou gen avèk nou Doktè Franck Cadet k ap fè bon travay nan Orlando espesyalman. E se yon doktè, se yon evanjelis, se youn ki renmen Bondye, se yon predikatè, se yon òm de Dye, li nan tout bagay nèt. Jodi a nou gen le privilèj pou nou kapab antre nan ofis li. Li envite nou nan yon gwo event. Pita nou pral konnen de tou, de tou, de tou. Li pral di nou poukisa nou la nan event sa. Doktè Cadet, se yon plezi pou nou kapab jwenn ansanm avèk ou nan ofis ou, nan bèl travay sa, nou kapab di ou reyalize nan Orlando. Nou salye w, bonswa. Bonswa, frè Wilner. Mèsi anpil pou moman sa ke n ap pase ansanm la. Mèsi le fèt ke ou te vini, ou te envite nou pou nou kapab adrese avèk kominote a. Donk, jodi a nou vini la pou nou kapab fè nou konnen sa k ap pase. Nou nan kè Orlando. Yo rele sa Mid District, Orlando, 1900 Hillcrest Street, Orlando, Florida, 32803, dèyè konsila ayisyen, nou tou prè konsila ayisyen. Se la ke nou ye, nan klinik ki rele Health and Infectious Disease Care. Poukisa Health and Infectious Disease Care? Paske ou adrese sante, health, and infectious disease, ou adrese pati enfeksyon an menm tan. Doktè Cadet. Wi. Mwen kontan paske se pa premye fwa m fè entèvyou avèk ou. Wi, wi. E m kwè jodi a se yon, nou kapab di, se yon entèvyou ki diferan a lòt jou yo. Paske m kwè ou te ouvri plizyè ofis lòt kote yo. A chak fwa ou ouvri ofis yo, ou envite mwen pou nou vin kouvri. E ou fè event plizyè kote, nou wè de doktè, moun soti toupatou, Miami, New York. E monchè m felisite w, bon travay. Gloire à Dieu, mèsi. Nou kontan, nou kontan. E anpil moun satisfè travay ou bay. Poukisa ou fè event sa jodi a? Bon, evènman sa jodi a, se yon nan ide ke nou fè li a, se pou kapab fè kominote a konnen ke nou la. Nou la nan sans ke nou gen anpil sèvis ke nou ofri. Paske ou gen dwa gen yon gwo building, li chaje avèk bagay, yon pakèt bagay chè ladan, yon pakèt enstriman. Men si moun yo pa konnen ki kote ou lokalize, si yo pa konnen ki sèvis ou ofri, yo pa ka vini. Ebyen, se nan sans sa a nou fè aktivite sa a pou kapab fè moun yo konnen kote nou ye epi ki sèvis ke nou ofri. Doktè Cadet, nou wè solèy la cho. Sa nou pral fè, nou kwè ke ou genyen sa k rele, ou wè gen anpil moun la. Wi, wi, nou gen ekip la tou, nou gen vendors, ou gen vendors, ou genyen, m wè gen anpil moun, m wè gen de doktè ki soti toupatou. Wi. Sa vle di, se yon bagay ou te byen prepare. Oh, absoliman, absoliman. Alò, nou pral montre moun yo pakou. Wi. Alò, sa se pa, nou kapab di, asosyasyon, se sa se Doktè Cadet. Exactement. Klinik sa, se chè mèt, chè mètrès, Doktè Cadet pour la gloire de Dieu. Amen, amen, Alò, kite m di w, avan ke n ale pli lwen, nou pral montre moun yo aktivite sa ki la a. Wi, wi. E kite m di w, piga w pase sou videyo sa pou w pa pataje l. Kite m di w, anpil de fwa nou pa sipòte e frè ak sè nou yo, nou pa montre yo vrè valè yo, nou pa e nou kapab ankouraje yo. Nou gen Doktè Cadet, se yon Ayisyen, li pale panyòl, li pale fransè, li pale anglè. Ou konprann? Non sèlman sa, se yon sèvitè de Dye. Epi, bon, ban m tou met aksan sou sa. E nan kominote nwa la, gen dè trilyon de dola nan kominote a k ap sikile. Men ki moun ki benefisye de trilyon de dola sa, se lòt nasyon. Lòt nasyon. Donk, li lè, li tan pou n kapab sipòte youn lòt. Sitou lè w se antreprenè nwa, sa pran ti tan pou kapab rive. Donk, si youn sipòte lòt, nou kapab rive pi fasil, nou kapab rive pi bonè. Men lè nou pa sipòte youn lòt konsa, sa vrèman li pran anpil tan. Ou konn sa m renmen de ou? Ou konn sa m renmen de ou? Ou pa egoyis. Amen, amen, amen. Gloire à Dieu. Non, sa k pase. Ou pa egoyis. Wi, wi. Ki vle di, sa w genyen an, ou pataje l a lòt moun. Oh, absoliman, absoliman. Si m ta rive, m ta renmen yon lòt moun rive menm jan. Pa egzanp, pou kapab envesti, pa egzanp, montre moun kòman pou yo envesti. Pa egzanp, legliz, mwen montre yo kòman yo kapab kenbe sante yo, jere sante yo. Gen moun ki di, Dòk, se tankou yon mekanisyen k ap di kòstòmè, kliyan an, kòman pou l pran swen machin nan, e kòstòmè sa, kliyan sa pa p janm vin kote w. M di, men non, se benediksyon m se nan Bondye l sòti. Donk, mwen fè sa Bondye di m, kominike m pou m fè. Donk, li menm, l ava pran swen. Kounye a, moun yo avèk konsyans yo, yo kapab sipòte. Yes. Sipòte Doktè Cadet. Kite m di w pa pase sou videyo sa pou w pa pataje l. Nou pral ba w adrès la pita, men fòk nou fè pakou e nan lakou sa. Li gen de doktè, li genyen de enfimyè. Mwen m kapab di w se yon staff ki gen yon pakèt moun k ap travay ladan l. Alò kite m di w doktè Cadet non sèlman se doktè ayisyen, men li se yon doktè ki toupatou. Li Ayiti, li Sendomeng, li nan misyon, e li toupatou. New York, Florida, se doktè Cadet. Alò, si w ap gade nan bò isit, li genyen, e n ap gade bò isit, li genyen sa k rele plizyè vendors. Plizyè vendor. Alò, vendor sa yo, se moun ki sòti nan menm nan Florid, nan kominote ayisyèn nan. Alò, Orlando, li envite yo. Ou konprann? Li envite yo. Pa egzanp, dèyè nou la, nou genyen Sickle Cell Foundation, ki toujou sipòte nou. Nou menm n ap sipòte yo tou. Yo toujou la nan aktivite ke n ap fè. Apre Sickle Cell Foundation, nou genyen dèyè tou prè la, IC Therapy, avèk frè Elange, Elange Guerilus, se li menm ki toujou fè konferans pou nou, ki toujou fè seminè pou nou. Donk, li vrèman enpòtan ke nou menm nou sipòte li. Paske li menm li sipòte nou, li fè le mieux kapab pou l kapab sipòte nou. Se IC Therapy. Men, èske frè Elange se la tou nan ofis la? Oh, absoliman. Dayè, frè Elange la chak jou. Mwen la lendi, 9è pou 4è, samdi, midi edmi pou 4è. Frè Elange, chak jou, li la, li la. Ok. Bon, nou pral pale de frè Elange. Nou pral bay frè Elange opòtinite pou l kapab pale de li, ki sa l fè. Paske mwen kwè se youn ki ap travay anpil nan kominote. Se youn mwen renmen tande. Absoliman. Se youn mwen renmen tande. Mwen renmen tande. Nou pral pale de frè Elange. Bon bagay, bon bagay. Frè Elange, se yon plezi pou nou kapab gen w sou chanèl pa w la, ki se chanèl Lakay. Nou kontan. Ou se youn mwen tande lontan, lontan, lontan. E mwen renmen prezantasyon yo. Mèsi bokou. E vwala, chanèl Lakay, kòm nou konnen, se yon lòt, e nou kapab di zanmi nou, se youn k ap travay anpil nan Central Florida. Frè Elange, se yon plezi pou nou gen w sou chanèl pa w la, ki se chanèl Lakay. E idantifye moun yo, ki sa w fè nan Orlando, ki travay ou, pou ki sa w la, ou konprann? Esplike moun yo plis de ou menm. Bon, e mwen di mèsi avèk chanèl Lakay. Jodi a se yon plezi pou mwen menm kapab la nan moman sa a. E mwen gen dè zane ke n ap travay nan Central Floride, kote mwen se yon sikològ, nou se yon lisansye nan mental health, ke gen de pèsòn ke nou toujou ede, sitou gen moun ki fè depresyon, gen moun ki fè ansyete, gen moun ki yo bipolar, e sitou pou koup yo, ou konnen chak dimanch apremidi, se yon bagay eksepsyonèl, chak dimanch a 5 è, nou genyen yon konferans ke nou fè sou pou koup yo, kote nou ede anpil koup nan kominote a. E se ankò, Chanèl Kreyòl, se yon plezi. Chanèl Lakay. Chanèl Lakay, Chanèl Lakay. Yes, chanèl pa w la, chanèl Lakay. Lakay Kreyòl. Lakay se lakay. Wi, se sa. Yes, yes. Èske ou gen yon bagay ou ta renmen di moun yo, e kòman ou kapab jwenn ou, e èske ou gen yon telefòn? Ah bon! Pou yo jwenn nou, se la menm kote nou nan ansanm avèk Doktè Cadet, se nan 1900 Hillcrest Street, Orlando, Florida, 32803. Ok. E telefòn nou se 407 489 55 13. 13. E non senpleman sa, yo ka ale nan site nou, se www.ictherapy.net. Ok. www.ictherapy.net. Kote sa ou kapab jwenn tout fòm ke w bezwen pou w kapab rankontre ansanm avè m. Trè, trè enpòtan. Doktè Cadet, tout sa se richès ayisyen an. Absoliman. Se pa lòt nasyon, ki vle di ou genyen moun ki bay mental health, ki vle di plizyè espesyalite. Plizyè espesyalite. Ou gen doktè, ou gen tout, alò nou pral fè eksperyans, nou pral pale, e nou pral met plizyè ladan yo. Alò, se yon plezi pou nou te gen ansanm avèk nou. E a chak fwa n ap gen le privilèj, n ap toujou kapab envite ou. E byento n ap envite ou legliz la pou w vin fè konferans. Èske sa se bèl madanm ou oubyen madanm ou? Sè Ketly, se yon plezi. Se yon plezi. Bon travay, ou sipòte mari ou. Epi tou, sa se enfòmasyon ke ou gen sou tab ou. Nou gen enfòmasyon la, tankou ou kapab wè kat sa a. Kat lan gen tout done ke ou bezwen. E si yon moun ta vle kontakte nou. E m kapab, èske m kapab ba w yonn? Yes, mèsi. Epi sa se kat biznis, ok? Ok. A nenpòt moman ou kapab kontakte m. Dakò. Se t on plezi. Se t on plezi. Nou la pou nou kapab kouvri evènman sa. Se yon bèl travay. Kenbe la. E m renmen prezantasyon yo. Vwala. Yes, how you doing? Good. Yeah, my name is Wellner. I'm represent Channel Lakay. Okay. Okay, so we're here to cover the event that you guys doing here. And I very appreciate that you guys give a good service to the community. Well, thank you. Yeah, great. Well, could you tell the people what you do? We are Sickle Cell Conquerors of Central Florida. We service, we do advocacy, we service those that have sickle cell, Okay. that are 18 or older, and we just kind of network, help them out just with services that they need. You don't have to have sickle cell to be a part of the organization. We do need volunteers, and definitely on September the 19th, we're having our second annual Sickle Cell Walk, so we would love for you to come out. Join us. It's going to be at Carver Middle School. Okay, so that's your information right here, right? Yes. All right, so you're located in Orlando. Yes, Email address. Yes, it's Sickle Cell Conquerors of CF at gmail.com. That is Sickle Cell Conquerors of CF at gmail.com. It's the easiest way to reach us, but we also have a phone number. And that phone number is 689-237-7855. Again, that's 689-237-7855. For that, the people who have sickle cells or any issue about sickle cell, Yes. so you're there. Yes. All right. It's a pleasure. Yes. Good job. Pale m de ou menm, kisa w fè? Ok, m travay nan Pelvic Laser ak Doktè Toussaint. And more Starbucks. We have a lot of Starbucks gift cards. Obstetric and gynecology. My friend over here, Darwin, is gonna pick the winner, okay? Nenpòt bagay, nenpòt pwoblèm, nenpòt doulè ou genyen sou pelvic area. Okay. Wait, we're taking the cheap, That's it, really. Okay, address? Address, 1520 Citrus Medical Court, Ocoee, nou anfas Orlando Health. Do you have a number? Nimewo telefòn nou se 407 Ou gen non ou? Non, non, fò gen non, wi. Ok. Oh, non, non, Se yon plezi. Good job. Bon travay. Kenbe la. E m kontan pou Pa gen kesyon pou mwen? Oh, m gen kesyon, wi. Questions? I don't have much time. He said that we don't have much time. Oh, okay. But could you tell the people a little bit more, I mean, what you guys doing more about your service? More besides delivering babies, we do fibroids, we do infertility, si w vle ansent ou pa ka ansent, that would be us. Yes, sir. Nou fè I need to come back so we can talk again. Thank you. Absolutely. Yo, my pleasure, my pleasure. It's just sweaty up in here, man. Yeah, Se nou, HRT, Yeah, yeah, yeah. chemotherapy, weight loss, nou fè anpil bagay. Nenpòt sa yon fi bezwen, nenpòt pwoblèm yo gen, Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Yeah, I've been wanting to go M kwè ou ba anpil enfòmasyon, kòman ou rele? Do you have Dr. Boules over Patricia, there? Patricia, ou konn sa m renmen? M renmen lè m vin yon kote, m wè sa anpil Ayisyen, wè doktè, wè enfimyè. M kontan sa, m kontan sa. Konbyen tan ou gen isi? M fèt isi. Ou fèt isi. E ou pale bon kreyòl, ou pale kreyòl byen. Manman m pa t vle aprann. Pale kreyòl. Se lè m rive nan kolèj, m tande manman m pale anglè, m di, I mean, I know the medical director, Dr. Sa l ap fòse m pou pale kreyòl, li te bon pou mwen. Paske kounye a m pale kreyòl. Ou rele Patricia? Patricia, se ton plezi. Mèsi bokou. M kontan pou m te gen ansanm avèk mwen. Nou pran tout asirans, nou just pa pran Sunshine and Better. Ok. Ok? Mèsi. Actually, I haven't been able to talk to the Se ton plezi. Yes. All right. Yes. Good job. Ok. Ou kapab swiv ansanm avèk nou. Nou prale andedan. Nou gen kat estasyon. Nou gen kat estasyon. Wi. Ki vle di anndan. Chak sèvis ke nou ofri. Ok. Bonjour, je suis Eugénie Bastier, journaliste au Figaro. Notre différence, c'est notre liberté de penser. Ok. Kounye a nou nan anndan ofis Doktè Cadet. Sa se pa ofis blan non, sa se ofis ayisyen. Bay pwòp. Ayisyen! Ayisyen! Ayisyen. Sa se lè w antre andedan, yo genyen resepsyonis lan la, ou wè dèyè a. Doktè, w ap pale mwen, pale moun yo de ofis ou a, pale yo plis anndan, paske m pa konn anndan. Ou pral montre moun yo ki kote, ou di ou gen 4 chanm, pa vre? Wi, wi. Ou pral montre moun yo ki sèvis ou bay, epi apre sa pou nou kapab fini. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, premye chanm nan se Business Center ki se la, kote ke nou genyen de pwodui ke nou ofri moun yo, pasyan yo. De sipleman, pa egzanp, nou genyen Hemohim, nou genyen tant d'autres produits, nou genyen kinwa, nou genyen anpil pwodui la, ok? Sa se pou pwodui. La, se resepsyon an, men piske jodi a, nou genyen sèvis ke n ap demontre ke nou ofri, sa se yon stasyon kote ke nou ofri travel medicine. Sètadi ke lè w pral vwayaje, ou dwe wè yon doktè. Trè, trè, trè enpòtan. Ou pa dwe leve konsa, w achte tikè, w ale ann Ayiti. Li enpòtan pou al wè doktè paske gen maladi ke ou kapab atrape. Donk se la nou fè travel medicine jodi a. Ok. Ok? Epi answit, sal sa a, sa se yon lòt sal kote ke nou travay la. Men jodi a, se yon stasyon ki pale de enfeksyon, maladi enfektyez. Tankou enfeksyon irinè, enfeksyon nan blad pipi, enfeksyon pwostat, epi enfeksyon medam yo konn genyen, yeast infection, tout sa, nou ofri sèvis sa, sèvis nou kapab deal avèk, jere enfeksyon. Donk, stasyon sa, jodi a nan pwogram nan, se sa ke nou ap esplike la. Ok. Kounye a, ou mèt vini. Kounye a, stasyon sa la, jodi a, sa se weight loss management. Ok. Ok, kote ke nou jere moun ki gen sirpwa. Sa nou wè la, balans sa la, se yon balans ki konplè. Li kalkile pwa ou, index masse corporelle ou, ki wotè w ye, konbyen grès ou gen nan kò ou, e selon grès ou gen nan kò ou, èske ou kalifye pou kapab kòmanse pwogram nan. Ki pwogram ke nou genyen? Nou ba w konsèy, nou ba ou, nou voye w al manje, chanje fason ou manje, tankou kinwa, ble, pitimi, fèy. Si sa yo pa travay, kounye a nou gen enjeksyon pou ou. Enjeksyon ki rele GLP-1 agonist, tankou Ozempic, tankou Mounjaro, tankou Wegovy. Donk, tout sa yo se medikaman ki kapab ede ou pou kapab pèdi pwa. Ok? Kounye a nan lòt chanm sa la, sa se nou nan 1, 2, twazyèm chanm, kounye a katriyèm chanm nan, se la ke nou gen katriyèm chanm nan. Sa li pale de ipètansyon. E nou, non sèlman nou fè, nou pa senpleman fè maladi enfektyez, men nou fè primary care tou. Pa egzanp, si w fè tansyon, n ap pale de tansyon la, si w fè sik, si w fè azma ou presyon, si w fè maladi irinè, enfeksyon irinè, tout sa yo se maladi kwonik ke nou pran swen de yo menm. Donk, by the way, tou nou jere HIV, si w fè sida, pa egzanp, oubyen si w fè epatit, nou kapab jere sa. Men, sal sa jodi a, se sal pou ipètansyon, moun ki fè tansyon, ki montre w ke ki konplikasyon tansyon gen ladan. Pa egzanp, ou kapab vin gade la, mwen sou screen nan la, li pale de ki konplikasyon tansyon an genyen, epi kòman ou kapab, ki estrateji, ki teknik pou kapab jere tansyon, pou kapab kontwole tansyon, pou kapab mezire tansyon. Sa m vle di pa la. Lè w ap tcheke tansyon, tansyometè sa ki la, pa egzanp, mwen foure l nan bra ou, lè m foure l nan bra ou konsa, men fòk ou chita, fò w chita, ou mèt chita la, frè Wilner, fò w chita sou yon sifas, kote de pye w atè, ok, epi tou non sèlman de pye atè, si w te kwaze pye w, fò w dekwaze pye a, epi bra a, li dwe nan nivo konsa, nivo kè a, epi ou mete sa. Men fòk ou pa pale, fò w fè silans, fò w pa ap mache, ap mache anpil, si w t ap mache anpil, fò w fè yon 5 minit de repo, ok, fò non sèlman w fè 5 minit de repo, e fò w pa manje sèl, bagay ki gen sèl, oubyen bwè bagay ki gen sèl tou, oubyen bwè bagay ki gen kafe, kafeyin, tankou kafe, tankou te. Donk, tout sa yo afekte tansyon, fè tansyon wo. Kounye a la, non sèlman ou fè atansyon avèk, fò pa fè egzèsis avan sa, fò pa bwè kafeyin, bagay ki gen kafeyin, epi tou, fò pa fimen. Dayè, ou pa ta dwe fimen, pa vre? Si w fimen, tansyon ap wo. Epi tou, mezi lan tou. Lè w ap pran mezi tansyon, si tansyomèt la twò jis, li twò piti, tansyon ap parèt wo. Si tansyomèt la twò laj, tansyon ap parèt twò ba. Donk, li enpòtan pou pran tansyomèt ki pafè pou kapab mezire tansyon. Ok? Si l ta plis ke 130 sou 80, vin wè doktè Cadet oubyen al wè doktè. Ok? Trè enpòtan. Donk, se la ke bagay yo sanse tèmine avan pou moun yo al manje deyò a nan aktivite nou gen jodi an. Men sal sa, se sal ki pale de tansyon, kòman ou kapab jere tansyon, epi kòman ou kapab mezire tansyon. Kote ke n ap bay manje, pou moun yo vin pran manje. E jodi a nou gon manje a gogo la, paske se yon gwo fèt aktivite ke nou fè la pou kominote a. Donk, nou envite tout moun pou yo kapab vini. E donk, li trè enpòtan ke nou sipòte youn lòt. Ebyen, doktè, m pa konnen si w gen yon dènye mo oubyen avèk kominote ayisyèn nan oubyen zanmi k ap tande nou patou, ou menm ki nan lòt peyi k ap vini nan Orlando, e doktè pa w la se doktè Cadet, pou kapab vizite l nan 1900 Hillcrest Street, ki tou prè konsila ayisyen an nan East Colonia. Alò, li enpòtan pou kapab kontakte doktè a paske li pale kreyòl, li pale anglè, epi tou li gen espanyòl, epi li gen anpil esperyans, l ap travay lontan, e m kwè li bon pou kapab kontakte doktè a. Doktè, avan m ale, pale moun yo de asirans. Wi, kòm nou deja di, nou ofri plizyè sèvis, sèvis enfeksyon, sèvis primary care, tout sa yo ladan. Men asirans ke nou aksepte, nou aksepte Ambetter, nou aksepte Florida Blue, men se PPO. Tout pwodui PPO yo tankou Florida Blue, Cigna, Aetna, United, nou aksepte yo. Si w gen HMO, pa egzanp, e nou poko aksepte HMO, pa egzanp, HMO Florida Blue, oubyen lòt pwodui Obamacare yo, nou poko aksepte yo, men pou Ambetter a, nou aksepte Ambetter pou le moman. Donk, Ambetter, Florida Blue PPO, Aetna, Cigna, United, ok, se tout asirans sa yo ke nou aksepte. Donk, nou envite nou pou nou kapab sipòte youn lòt, trè enpòtan. Lè w sipòte Doktè Cadet, ou sipòte kominote a tou, paske Bondye mete nou la pou nou kapab sèvi youn lòt. Doktè Cadet, yon dènye mo avèk kominote a. Bon, dènye mo mwen se ke nou bezwen fè tout sa depann de nou menm pou nou kapab kenbe kò nou rete an bòn sante. Selon 1 Korentyen 6 vèsè 19, se pa preche m ap preche, men nou menm ki kwayan, nou dwe konnen ke se obligatwa pou nou kapab jere sante nou. Paske lè w gen bòn sante, Bondye ka itilize w. Sa pa vle di lè w pa gen bòn sante, Bondye pa ka itilize w. Men si w malad, kouman w ap fè ale Sendomeng? Si w malad, kouman w ap fè ale ann Ayiti, al nan misyon, al ede lòt yo ke Bondye mete nou kapab ede? Donk, li pase tan avèk fanmi w tou. Donk, li trè enpòtan ke w jere sante w. Kòman w fè sa? Se atravè de sa w ap met nan bouch ou, sa w ap manje, se atravè de egzèsis, ok, se atravè de bon somèy, someye byen, pou pa al dòmi rete la nan social media, medya sosyal yo, ap nan TikTok, etc., jere sante w, epi tou vin fè check-up, vin wè doktè Cadet, al wè doktè w, e ke tant d'autres frères et sœurs pwofesyonèl ke w kapab wè. Donk, li trè enpòtan ke w fè sa, paske si w pa fè sa, w ap vin gen konplikasyon, w ap vin gwosi, w ap fè tansyon, w ap fè sik, lè sa w p ap kapab bay Bondye glwa. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay, li trè enpòtan. Nan kominote nwa la, m toujou di moun yo sa, gen dè trilyon de dola ki nan kominote a. Men nou pa benefisye. Poukisa? Paske nou pa gen tèt ansanm. Nou manke sipòte youn lòt. Donk, m ap ankouraje chak moun k ap tande mwen, an nou sipòte youn lòt, tout lajan sa ki nan kominote a pou l kapab sikile, pou youn kapab benefisye de lòt. Paske se pa lòt moun, e lòt nasyon, eksetera, k ap pral ede nou avanse. Men pwòp nou menm, Ayisyen oubyen nwa, kapab ede youn lòt. Donk, nan sans sa a, li trè enpòtan ke nou sipòte youn e lòt. Mèsi, Bondye beni nou. Vwala, se te yon plezi pou nou te kapab gen avèk nou Doktè Cadet sou chanèl pa w la ki se chanèl Lakay. Kòm nou di w deja, nou disponib pou moun k ap fè bon travay. Depi w pa fè bon travay, nou pa sipòte w. Men depi w ap fè bon travay nan kominote a, nou sipòte w e n ap voye w monte epi n ap fè reklam pou w. Sipòte doktè a epi gade videyo sa, pataje l avèk yon zanmi w. Ankò, non pa mwen se Frè Wilner Divra sou chanèl pa la, sou chanèl Lakay pou yon lòt videyo. N ap tann ou ankò. Kòm nou di deja, pataje li epi sipòte doktè a. Se te yon plezi. Doktè Cadet, mèsi bokou. Pou yon lòt videyo ankò, n ap tann ou. Kèlkanswa sa w ap fè nan kominote a, doktè, mwen disponib pou m sipòte ou paske mwen renmen ou menm avèk madanm ou. Nou jèn depi nou tou piti, n ap sèvi kominote a, n ap sèvi Bondye, e nou montre ke nou gen amou pou kominote a. Se yon plezi. Wi, wi. M ta renmen tou pwofite salye tout moun k ap tande yo, epi staff mwen, tankou madanm mwen Sè Nazareth, e Zachary, Zender, Zeden, paske ou konnen se yon biznis fanmi ke li ye, pou sèvi kominote a, epi lòt ekip yo tankou Hassan, ki la, Hassan, li la anpil, des heures de temps, des jours et des heures ap ede nou, epi nou gen tout lòt, e Maya, pa egzanp, nou gen Monit, nou gen tant d'autres ankò, e nou gen Karine, e nou gen anpil moun ki ap ede nou nan klinik la. Donk, mwen te vle, e vrèman, e rekonèt yo, fè tout moun konnen ki moun yo ye. Mèsi. Mèsi bokou, Dòk. Se te yon plezi. Mèsi bokou. Pou yon lòt videyo, n ap tann nou. Mèsi, sipòte Doktè Paul Assisé, Doktè Cadet. Mèsi bokou. Bye bye.